Madam, mesye, bonjou, bonswa, ou branche Enfo 9, se emisyon Chita Tande Nouvèl sa a ki antre lakay ou. Mwen se Mèt Enfo, kèlkeswa kote w branche, nou di w byenvini sou kanal enfòmasyon san fòs kote a. Yanick Joseph bay demisyon l nan Polis Nasyonal Dayiti a. N ap vini pou w avèk tout detay. Genyen tou gwo sezi ki fèt, gwo zam lagè ki fèt nan pò Lafitò a mèkredi kote yo sezi lapolis avèk ajan ladwann sezi 12,000 katouch diferan kalib avèk plizyè gwo zam lagè. Genyen tou yon lòt gwo kout filè lapolis fè nan zòn Pèleren 4 ak Pèleren 5, ebyen kote yo arete ansyen polisye ki pote non Marc Ali Aristide. Ebyen sitwayen sa a, yo sezi plizyè gwo zam lakay li, inifòm lapolis, epi avèk tou yon machin Toyota Hilux. La Banque Nationale de la République d'Haïti, ebyen nan yon sikilè li mete deyò, dezòmè li fè enjonksyon ak tout moun, alò tout biwo transfè avèk bank yo pou yo remèt lajan an goud e non an dola ameriken. Yo kapab remèt lajan an dola ameriken sèlman si mèt lajan an li genyen yon kont nan bank kote yo voye lajan an pou li a. Oditè, telespektatè, chè entènot, n ap envite w kontinye branche, kontinye abòne w avèk kanal enfòmasyon san fòs kote a, de manyè aske n kapab kontinye pote bon jan enfòmasyon fre, klè kou dlo kòk pou ou. Jan nou anonse w li, Yanick Joseph bay demisyon l nan polis, dizon nan Polis Nasyonal Dayiti a. Donk si l bay demisyon l nan Polis Nasyonal Dayiti a, sa vle di tou, li tou pa nan tèt sendika ke yo fèk kreye a, SPNH la ankò. Ebyen, nan yon lèt Yanick Joseph ekri, li voye bay direksyon jeneral lapolis la, ebyen li di se avèk yon santiman fyète epi an menm tan yon santiman tristès, ebyen li bay demisyon l nan Polis Nasyonal Dayiti a. Yanick Joseph di nan lèt sa a, ebyen se te yon fyète, ebyen pou li, lè li te pran desizyon pou ke li te antre nan kò Polis Nasyonal Dayiti a, donk li te panse ki t ap yon enstitisyon nòb, ki t ap genyen prestij e ki t ap respekte dwa moun pou l te kapab sèvi peyi l nan diyite ak fyète. Yanick Joseph rapousuiv pou l di, aprè 11 lane li pase nan sèvis li nan lapolis la, l ap sèvi popilasyon an, donk li di li desi anpil pou bon jan lide li te genyen nan tèt li lè l t ap rantre nan lapolis la, sou kisa enstitisyon sa a ki rele Lapolis Nasyonal Dayiti ta kapab vin ye, ebyen li di li konstate se vyolasyon sistematik k ap fèt sou dwa polisye yo, ki yo menm yo pa genyen asirans pou sante yo, yo pa genyen kay ki desan pou yo rete. Li di lè yo viktim nan kad travay yo, donk yo genyen lapenn pou polisye sa a ki viktim nan, ebyen jwenn asistans nan men responsab yo nan lapolis la ki yo menm plase pou sa. Yanick Joseph di mòd tretman sa yo ki pa tretman ke yo ta dwe bay moun, ebyen yo revòlte konsyans li paske li pa kapab aksepte yo. E se pou sa li te genyen plizyè lòt polisye li te mete ansanm ak yo, ki te genyen menm lide ak li, ebyen yo te rive fè gwo sakrifis pou yo te mete kanpe sendika Polis Nasyonal Dayiti a kanpe pou yo te kapab defann dwa polisye yo epi pwoteje ak defann dwa polisye yo. Yanick Joseph kontinye pou l di, malgre egzistans sendika a, ebyen genyen gwo responsab nan leta a ki bay tèt yo dwa, ebyen pou yo trete polisye yo de teworis avèk vwayou. Donk, Yanick Joseph di, kòm li pa aksepte mòd kalifikatif sa yo, ebyen yo atribiye a polisye yo. Donk, li di li remèt demisyon l bay direktè jeneral lapolis la, ki se mesye Normil Rameau, e li di li pwofite okazyon sa a. ebyen, pou li kapab remèt li demisyon l, epi tou avèk tout sa li te genyen nan men l, tankou zam ni yo, zam ni, epi li di ki se te yon Taurus kalib 9 milimèt, li bay nimewo Taurus la. Li di tou li remèt yon senti fòt, yon pè minòt, epi yon etui pou zam, yon lanp pòch, li remèt bay otorite yo nan lapolis la nan moman l ap remèt demisyon l. Anfen, Yanick Joseph, li di, ebyen, li espere yon jou pèsonèl lapolis la, tout manm ki nan lapolis la, enben, ap pataje menm valè sa yo ke li menm li te genyen nan tèt li lè ke li te antre nan lapolis la, donk ki fè li te angaje l nan Lapolis Nasyonal Dayiti pou l te kapab sèvi pèp ayisyen an. Donk, se te lekti an kreyòl e ke yon lèt e ke Yanick Joseph ekri a direktè jeneral lapolis la, mesye Normil Rameau, direktè jeneral AI, e pou ke li di l, ebyen, sa ki ap pase nan polis la la, li pa aksepte l e li oblije bay demisyon l. Donk, e move ajisman otorite yo nan lapolis la monte sou kè l, donk li oblije bay demisyon l, li pa ka kenbe. Donk fò n di w, Yanick Joseph, ebyen, te genyen anpil pèsekisyon bò kote otorite politik yo e menm nan wo eta majò lapolis la. Donk, lè ke li te fin pran desizyon sa a, nan anpil batay, li te rive mete kanpe sendika Polis Nasyonal Dayiti a kanpe. E apre sa, yo te mete yon manda darestasyon dèyè Yanick Joseph e yo te mete tou yon entèdiksyon de depa kont Yanick Joseph, donk pou de pozisyon ke Yanick Joseph te kontinye ap pran pou ke li te defann sendika Polis Nasyonal Dayiti a, pou l defann dwa avèk pwoteje tout ajan polis la ki ap travay nan polis la, k ap revandike meyè kondisyon travay nan men otorite yo. Lòt enfòmasyon, genyen komisè gouvènman e genyen sibstiti komisè gouvènman Pòtoprens lan, mèt Fritz Gérard Cherizier, ebyen bandi moun pa idantifye asasinen l ayè aprèmidi nan zòn San Fil nan Bèlè nan Pòtoprens. Mèt Fritz Gérard Cherizier, ebyen se te sou volan machin li li te ye nan moman, ebyen gwoup bandi sa a te atake l kote yo mete komisè a atè, donk kote yo asasinen l. Donk, fò n di w genyen komisè gouvènman Pòtoprens lan, mèt Jacques Lafontant, ebyen misye kalifye de lanmò majistra a, Fritz Gérald, ebyen, Cherizier, de pèsekisyon pou pakè Pòtoprens lan. Yon lòt pa, ebyen, komisè gouvènman Pòtoprens lan, mèt Jacques Lafontant fè konnen genyen ajan dwanye, epi genyen pakè Pòtoprens, BLTS, DCPJ, ebyen, nan yon operasyon yo mennen mèkredi nan pò Lafito a, yo rive sezi, ebyen, 16 mil katouch, yon asenal ki t ap vini, ebyen, pou touye moun nan popilasyon an. Donk, 16 mil katouch avèk 12 zam gwo kalib ke yo sezi nan pò Lafito a. Donk, komisè a di li pa rive fè, lapolis pa rive fè okenn arestasyon nan moman sa a. Donk, li di se dezyèm gwo eskandal zam ilegal ki pete nan pò Lafito a depi li egziste. Donk, fò n di ou genyen, donk, komisè Lafontant, donk, li fè konnen, li di, ebyen, se zam ilegal sa yo ki yo menm t ap vin touye tout kalite moun nan sosyete ayisyèn nan e ke lapolis ak ajan dwanye yo poze lapat sou yo. Donk, komisè a pwomèt pou l bay laprès detay lendi maten nan kad yon konferans pou laprès. Lòt gwo kout filè lapolis reyalize, ebyen, se brigad afè kriminèl nan Direksyon santral lapolis jidisyè nan Pòtoprens, ebyen, ki arete mèkredi nan Pèleren 4 ak Pèleren 5, ebyen, ansyen polisye Marc Ali Aristide, ebyen, yon residivis lapolis te deja arete nan lane 2004, ebyen, pou konplisite evazyon epi avèk vòl machin. Donk, sitwayen sa a, ke yo te arete deja, fò n di w, se nan yon operasyon, dizon nan operasyon sa a, lapolis sezi tou plizyè zam afe, gwo zam afe, zam militè, ekipman militè, tankou fizi kalib 12 avèk plizyè chajè ak avèk katouch, avèk tou plizyè inifòm lapolis. Yo konfiske tou yon machin Toyota Hilux ki te an posesyon sitwayen sa a. Pòtpawòl, dizon pòtpawòl lapolis la, mesye Michel-Ange Louis Jeune, ebyen li menm l ap bay detay sou gwo kout filè sa a lapolis la reyalize mèkredi pase a nan Pèleren 5. Nan kad de operasyon Brigad dèzafè kriminèl ki nan dcpj mennen a Pèleren 4 e 5 an dat di 17 jen, nan operasyon sa a yo rive entèpele Aristil Markelly ki se yon ansyen polisye. Alò m ap raple nou, ansyen polisye sa a an 2014, dcpj te arete l deja pou konplisite devazyon e osi pou resèl de veyikil vole. Donk dcpj te arete l deja an 2014 e 6 zan aprè, swa an 2020, an jen 2020, lapolis ankò pral entèpele l nan kad yon operasyon yo mennen an dat di 17 jen. Nan operasyon sa, yo jwenn 10 chemiz inifòm pnh, yo jwenn 3 varez, yo jwenn yon vès inifòm taktik lapolis, yon fizi T 65 de kalib 5.56, de nimewo seri 10 76 71, yon fizi de kalib 12, yon lòt fizi ankò de kalib 12 de mak Benelli, yo jwenn yon pistolè de mak Taurus, 4 chajè T 65 ki ranpli respektivman de 23, 30, 29 katouch. Yo jwenn yon jilè parbal, yon kas balistik, yon mayo fosforesan, yon jilè fosforesan, 11 katouch de kalib 12, 13 pè de bòt, 2 radyo kominikasyon, se pami ansanm de materyèl nou ta kapab site ke yo jwenn an posesyon de Aristil Markelly ki se yon ansyen polisye. Premyè enfòmasyon yo ta fè kwè li gen pou wè avèk gwoup moun ki bay tèt yo non 509 Fantom. Jan m sot di w la, yo jwenn pa mwens de 10 chemiz inifòm pnh e lakay li, alòske se yon polisye ki revoke depi an 2014, sa fè 6 an. Yo jwenn 3 varez, yo jwenn vès, etsetera, e yo jwenn anpil katouch, yo jwenn zam, yo jwenn anpil bòt. Donk, premyè enfòmasyon yo ta mete nou sou yon pis konsa, men n ap kontinye tande li pou nou kapab genyen plis enfòmasyon an atandan ke nou menm nou entèveni avèk bokou plis denfòmasyon pou opinyon piblik la kapab enfòme plis davantaj. Lòt enfòmasyon, dezòmè, ebyen, tout bank avèk biwo transfè nan peyi Dayiti, ebyen, genyen pou obligasyon pou yo peye transfè ki soti aletranje yo e an goud nan to referans Bank Nasyonal Repiblik Dayiti a ap pibliye chak jou, daprè yon kominike, alò yon sikilè ki pote non nimewo 1 BRH, mete deyò ki pote non BRH 114 tire 1. Donk, w ap resevwa, alò moun ki mèt lajan sa a ap resevwa lajan an goud nan to di jou ke Bank Santral la li menm li bay tèt li devwa pou l pibliye chak jou. Li di s on sèl fason ke yon moun ki ap resevwa lajan sa a kapab resevwa l an dola ameriken, se sof si ou genyen kont an bank nan bank sa a ke yo voye lajan pou ou a, nan ajans sa yo voye lajan pou ou a. Donk, li di ke, ebyen, biwo transfè yo genyen pou obligasyon avèk bank yo tou pou yo afiche klèman vizib nan je tout moun, yon kote tout moun ka wè l, enben, to referans Bank Santral la li menm l ap genyen pou l pibliye, e chak jou fòk yo mete l yon kote, yon kote tout moun kapab wè e to referans lan kote li afiche. Donk li di se yon fason pou yo kapab pwoteje enterè kliyan yo e pou yo pa, dizon daprè sikilè BRH la ki soti ki pote non gouvènè a Jean Baden Dubois. Dizon kòm sanksyon ebyen pou moun ki ta vle pase sou mezi sa a, ki ta vle vyole desizyon sa a ke otorite labank yo pran, ebyen yo di BRH ap kapab sanksyone moun yo. Nan yon premye tan yo kapab voye yon lèt blam ba yo, epi apre sa tou ki kapab swivi de yo kapab wetire 100 000 goud sou kont yo genyen nan Bank Nasyonal de la Repiblik Dayiti a, yon fason, dizon, pou chak kontravansyon, pou chak kontravansyon yo fè, enben yo kapab pèdi 100 000 goud sou kont yo. Donk, yon sitiyasyon ke bank lan estime e ke l dwe entèveni ladan li pou li kapab jere kesyon, kontwole kesyon dezòd ki genyen nan sektè sa a, kote, ebyen, biwo dechanj yo fè sa yo vle, biwo transfè yo, lè yo resevwa transfè pou sitwayen yo ki soti aletranje, men yo deside yo menm, yo bay li nan to pa yo, e kote yo refize tou bay sitwayen yo lajan an dola ameriken jan yo resevwa l la. Donk, yo kraze lajan an nan men moun yo, yo depatya l, kòm si se te kase yo kase ponyèt yo, yo pran lajan. Donk, fò n di w mezi sa a vini sèlman kèk jou aprè gouvènman an, prezidan an te fè soti yon dekrè kote l te mande dezòmè, ebyen, tout lajan ki soti aletranje, transfè moun genyen pou resevwa ki soti aletranje, ebyen, biwo transfè yo ak bank yo dwe remèt lajan an dola ameriken oubyen an goud nan to di jou ke Bank Santral la li menm l ap genyen pou l pibliye. Donk, Bank Santral la li menm li reyaji, ki te di ke kounye a l gen zouti nan men l pou l mete lòd nan dezòd ki genyen nan sektè sa a, ebyen l reyaji kote li menm li di, dezòmè se an goud ke tout Ayisyen, tout lajan, tout transfè ki soti aletranje, ebyen, mèt yo ap resevwa yo an Ayiti an goud nan to di jou ke Bank Santral la li menm li genyen l ap fikse chak jou. Eksepte si moun nan genyen kont nan bank lan, ebyen, ke yo voye lajan ameriken pou li, ebyen, lajan etranje a nan monè etranje, ebyen, lajan sa yo voye pou ou a, ou gen kont ameriken nan bank lan, ebyen, ou kapab depoze lajan sou kont ou. Se sèl fason pou ke ou resevwa lajan an biye, an monè etranje, an ameriken, ki kapab vini nan men ou. Donk, konsiderasyon ke nou menm nou kapab fè, se ke si Leta ap pran mezi pou l mete lòd nan dezòd nan sans lan, fò l pa pran sa n ta kapab rele mezi e desizyon de pwa de mezi, piske nou konnen gen yon pakèt gwo, dizon pakèt mezon nan peyi Dayiti, mezon de komès, ebyen se an ameriken pwodui sa yo vann. Donk, genyen tou, pa egzanp, gwo magazen yo, kèlkeswa sa y ap vann, ebyen se nan to referansyèl pa yo, yo gen to referansyèl pa yo, yo pa okipe yo de sa labank lan di a, sa labank lan mete deyò li fikse pou ke tranzaksyon yo fèt la. Enben, yo menm, se yo menm ki bay to pa yo. Pa egzanp, si w gen yon bagay w ap achte nan youn nan magazen sa yo, ebyen, se omwens 10 al pou 15 goud anplis yo mete sou to referans lan, yo menm pou yo fè w peye l. Donk sa ta vle di, labank, èske otorite yo pa ta ka entèveni nan sans sa tou pou ke Leta a ta di dezòmè tout bagay k ap vann nan peyi a se an goud li dwe vann. Donk de fason aske pou kliyantèl la pa yo menm, se pa yo menm ki peye konsekans lan sèlman. Donk, moun k ap vann nan gwo magazen yo, k ap vann tout pwodui k ap vann an dola nan peyi a, yo ta sipoze fè yo, dizon, pou yo pa ta vann yo ankò an dola, pou se sikilasyon sèlman goud ki ta fèt, de manyè aske pou popilasyon an li menm, se pa li sèl ki peye konsekans lan. Donk pou kounye a, moun yo voye transfè a pou li a p ap jwenn ni an dola ankò, se an goud l ap jwenn ni, alòske anpil fwa li bezwen dola sa a pou l al achte yon bagay ki li menm ap vann an dola nan magazen yo sou plas la. Donk, li ta enteresan si otorite yo pran yon mezi pou ke yo di se an goud. Otorite yo, tout bank ak biwo transfè dwe remèt lajan yo nan to di jou, men tou fòk yo ta teni kont de magazen yo tou ki yo menm se an dola ameriken tout tag yo ye. Donk fò yo ta teni kont de sa. Answit, gen yon kesyon de kay ki ap lwe an dola ameriken nan peyi a. Moun sa tou ki li menm ap lwe kay an dola ameriken an, moun k ap pran kontra a nan men moun ki ap lwe l la, ki kote l ap jwenn dola sa a tou? Donk, kounye a se sèlman bank yo k ap genyen monopòl dola nan men yo, kote yo pral kontinye etrangle popilasyon an. Donk nou kwè se yon mezi ki ta sipoze e pa ta pran nan de pwa de mezi, men fòk yo ta pran l de manyè total pou ke se pa.